Mwen tande kolonèl pa rapò a. Mwen tande kolonèl pa rapò a deklarasyon l yo. M tande misye di se pa sèl li ki konn di betiz. Bon, mwen menm pèsonèlman misye te rele m e m te bay misye sipò pa m. Mwen menm, kòm mwen gen lalwa bouch mwen, yon jèn ke mwen wè k ap evolye, misye kontakte mwen, mwen bay misye sipò pa m. E m pa gen pwoblèm misye te ka fè erè a sou sèn nan. Men m gad 2 lòt videyo. Misye langaj la pa modere. Donk si ou te bwè Nou konprann men map gad misye nan yon video avèk Robenson misye antre nan manman tout moun ankò. Sou pretèks ke l atis, l atis nèt pa gen moun ki te ede l. Non men franchman si w vle fè pati de la sosyete gon konpòteman pou genyen. Pa konprann ou ka vin fè sa w vle non sosyete a gen nòm ni. Gen prensip li. Gon jan pou fonksyone anndan sosyete a. Gon jan. Pi devan ou pral wè, a wè, a nèg yo bòykote entèl. Nèg, èske tu as, ou te rele les bonnes personnes? Kisa w te fè? Rutshelle lè l ap fè yon bagay pa konn kiyès pou l rele? M pa konprann yon nèg kanpe di y ap bòykote yon nèg, m ap mande ki asosyasyon ki genyen nan medya an Ayiti pou yo bòykote yon nèg? Pa gen kras asosyasyon. Sa vle di, nou panse mwen m nan konfyolo ak kras animatè la pou m bòykote.